7, it's your boy Billy, se mwen menm ki la. So, byenveni nan yon lòt videyo guys, jan nou wè la. Jodi a, gon videyo espesyal ke n ap fè jodi a la bro. Jodi a nou konnen ke jodi a se Turkey Day, se jou pou tout fanmi manje turkey ansanm, bagay sa yo soti lòt peyi, soti nan lòt kay, bagay sa yo vin manje turkey ansanm. Se yon bagay ki vrèman bagay yo, you know what I mean? Se yon bagay an fanmi. So jou sa, se yon jou espesyal pou fanmi yo e se yon jou ki vrèman kè koupe pou anpil moun ki pa gen fanmi yo bò kote yo, but Bondye fè m gras sa pou m gen fanmi m bò kote m ki toujou an vi, you know what I mean? Sa se yon gras li ye. So, m ap swete tout moun Happy Turkey Day! Bro, e pa Turkey Day yo rele bagay sa? Happy Turkey Day, so I don't know. No, Turkey Day, Thanksgiving, bro. So, e konsa l ye. So, nou pral fè turkey a pou nou wè ki jan turkey a pral ye. So, hopefully, ke tout bagay byen pase, bagay yo pa boule, paske se mwen avèk ti frè m nan. Yo mete veye turkey avèk tout makaroni yo, so. Nou menm, nou gen game n ap jwe, bagay sa yo, nou gen film n ap gade, bagay yo ka boule, but n ap priye Bondye pou yo pa boule, pou lè man vini, pou pa ban nou pwoblèm. So, se konsa Thanksgiving nou pral pase. So, hopefully, man te di konsa se 7 turkey pou nou t achte. M t ap mande tèt mwen èske se nou chak ki pral manje yon grenn turkey. But, lè ti frè m avèk gran frè m nan, tankou gade bay yo, ke yon sèl turkey a, l ap bon pou nou tout la. So, nou p ap bezwen achte tout turkey sa yo. Menm si nou gen kòb la pou nou ta achte tout turkey yo, but yon sèl la, li sifi. Paske nou pa bezwen achte menm 7 turkey pandan ke nou p ap ka manje tout. So, poukisa, pandan ke gen moun ki pa ka jwenn yon grenn turkey pou yo ka tankou separe avèk fanmi yo. So, gen anpil moun kote m ap travay la, bro. Gon moun tande k achte 1200 turkey, kot pou ki bay, e pa pou l revann non, pou l ka fè moun kado, paske nan moman sa yo, gen anpil legliz ki pran tan yo lè fini pou y achte turkey pou yo ka fè moun legliz yo kado, avèk moun ki nan lari a kado, ke moun ki pa gen tankou lajan pou y achte turkey yo, tankou moun ki homeless yo, ki nan lari ki pa gen lajan pou yo achte turkey, yo ba yo turkey sa yo. But Publix, kote m ap travay la, se Publix li rele, li ba yo opòtinite tankou pou yo achte tout nonb de turkey sa yo kote yo a, pou yo ka fè moun yo kado nan lari a, oubyen whatever. Se sa fi a di m ke li pral fè kado turkey yo. Gen anpil moun ki kontan jès li fè a paske pa gen anpil moun k ap fè bagay sa, menm si yo gen anpil lajan, yo pa menm panse de moun ki pa genyen yo. Sa vle di moun sa yo, te mèt yo pa gen anpil lajan vre, men yo gen bagay nan men yo, yo separe a moun ki pa genyen nan lari yo. Sa se yon vrèman gwo, yon gwo, gwo, gwo jès li ye, paske gen anpil moun ki milyonè m konnen, se sèl tèt yo wè, avèk fanmi yo, depi tèt yo anfòm, fanmi yo anfòm, they don't care about the world or whatever, bro. Se konsa nèg sa yo fè l, but moun sa li te pran tan l pou l achte menm 1200 turkey. Tankou chak turkey yo, tankou kote m nan yo ka vann tan e anviwon approximately tankou 8 dola. Tankou se 8 dola turkey yo vann, so ou pran 8 dola sa, ou miltipliye pa 1200, ou ka wè konbyen kòb li ye, sa vle di moun sa, li pran tout kòb sa, li depanse l. Se pa pou byen ba, tankou la, pou lè li vann yo pou l fè lajan back, men se pou l bay community a tankou tout bagay sa yo, pou pa turkey, pou moun ki pa gen lajan yo. Sa se yon gwo jès ke moun sa te fè. So, tout moun, happy Thanksgiving. Fò mwen menm avèk ti frè m nan ki poze lòt bò a, k ap gade fim, k ap jwe game, you know what I mean. So nou gen bagay nan men nou pou nou veye jodi a, pou nou veye turkey yo pou yo pa boule. Pandan m kanpe la, m ap gade bagay sa la. M ap veye turkey a tou a mon grenn je. So, guys, mèsi paske n ap gade videyo nou yo ankò. E nan yon lòt videyo ankò. Peace out.